1000 dola nan mouda vòlè a. Li pa gen kòb. Èske nou wè koze? M al dèyè fon 5000 dola nan men l. M di m gon enfòmasyon k pi anraje la, m gon hakè k pral pran paj Janmsotba yo. M di men fò n peye misye 5000 dola ameriken. M di fò n peye hakè a 5000 dola ameriken. Li di m a cheri, m sot nan vakans la, m pa gon dola nan mouda m. M t ap fè 5000 dola ameriken nan mouda vòlè a si l te gen kòb. Oh! M desann kòb la an 1000 dola, li di m li pa gen. M desann kòb la a 1000 dola ameriken, m di Theriel Thelus, ah, m ap kite w pou kò w, paske m voye zèl la ba ou, kòb la poko janm tonbe. Li di cheri, bil kay nan mouda m, madanm mwen p ap travay, timoun lekòl nan mouda m, cheri fè m konfyans m pa gon dola nan nangyèt mwen. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. Epi pou m di w yon bagay.